Beni nou. Trè rapidman maten an, m ap envite nou ouvri Bib nou ansanm avèk mwen nan 1 Wa, chapitre 19, vèsè 1 a 8. 1 Wa, chapitre 19, vèsè 1 a 8. An nou fè yon ti kanpe, trè rapid. Legliz la kanpe devan Bondye. Oh! 1 Wa, chapitre 19, vèsè 1 a 8. M ap li pou nou. Akab rapporta à Jézabel tout ce qu'avait fait Élie, et comment il avait tué par l'épée tous les prophètes. Jézabel envoya un message à Élie pour lui dire: Que les dieux me traitent dans toute leur rigueur, si demain, à 7 heures, je ne fais de ta vie que tu as fait ce que tu as fait de la vie de chacun d'eux. Élie, en voyant cela, se leva et s'en alla pour sauver sa vie. Il arriva à Beer-Schéba, qui appartient à Juda. Il y laissa son serviteur pour lui, et il alla dans le désert, où après une journée de marche, il s'assit sous un genêt et demanda la mort, en disant: C'est assez. Maintenant, l'Éternel, prends mon âme, car je ne suis pas meilleur que mes pères. Il se coucha et s'endormit sous un genêt. Et voici un ange le toucha, lui dit: Lève-toi, mange. Et il regarda, et il y avait à son chevet un gâteau cuit sur des pierres chauffées et une cruche d'eau. Il mangea et but, puis se coucha. L'ange de l'Éternel vint une seconde fois, le toucha et dit: Lève-toi, mange, car le chemin est trop long pour toi. Il se leva, mangea et but, et avec la force que lui donna cette nourriture, il marcha 40 jours et 40 nuits jusqu'à la montagne de Dieu à Horeb. Que le Dieu daigne bénir cette portion de l'Écriture pour l'édification commune de nos âmes. Mèsi, nou mèt chita. Senyè, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou mizèrikòd ou, mèsi pou sa w fè pou nou, pou sa w kontinye fè pou nou, e pou sa w fè nou ye, kote w pran nou, kote w mete nou. Mèsi paske maten ou pèmèt nou nan prezans ou yon fwa anplis, nou ap adore w, ba w glwa ou menm sèl merite. Men pawòl ou nou sot li, chè Senyè, nou pa konnen anyen. Men n ap mande w tanpri sèvi avè nou kòm yon enstriman, kòm yon kanal, afin ke pèp ou a ki ap koute, yo va jwenn de pwovizyon espirityèl pou nanm yo. Se priyè nou devan w, se pa yon rekòmandasyon nou fè w, men yon siplikasyon, o non de Jezi nou priye w. Amèn. Lapè avèk nou. Maten an, nou pral pale de gwo gason sa a, gwo nonm sa a ki rele Eli, e ki rive nan yon sitiyasyon ki mande Bondye lanmò. Se yon bagay ki ekstrèmeman grav. Eli ke nou konnen an rive nan yon sitiyasyon pou l di Bondye ba l lanmò. Men si nou fè yon ti koudèy an aryè, le 22 jen nou te genyen frè Josué ki te preche pou nou, kote li te gen kòm sijè l'assurance du chrétien face au danger. E kote l te jwenn lekti an nan Sòm 46 vèsè 1 a 8, kote l t ap montre ke Bondye se defans nou, ebyen, kan lè nou an danje, e antanke defans nou, li se refij nou, li se apui nou, li se sekou nou. E l te pale tou pèseverans, li te pale de prezans Bondye pami nou, ki se yon garanti, garanti de sekirite, garanti de stabilite. E le 15 jen, sè Roseline nan mesaj li a, li te pale de le combat et la victoire. E l te di, lè w ap batay, w ap pran kou. E nan batay la, li di tou de kan yo espere laviktwa. E gen yon bagay li te di, lè w ap batay, ou pa dwe pè. E l di depi w nan batay, w ap pran kou. Donk, youn nan bagay ke w bezwen lè w ap batay, fò ke ou ame w de kouraj. E se sa k fè sijè nou maten an, se Mes bien-aimés, soyez courageux. Mes bien-aimés, soyez courageux. E kouraj n ap pale a, se pa yon kouraj fòs ponyèt, se pa yon kouraj manje kapab ba ou, se pa yon kouraj energy drink kapab ba ou, se pa yon kouraj leve fè kapab ba ou. Se pa de kouraj sa a n ap pale maten an. Nan lavi yo di, yon moun k ap viv, se yon moun k ap lite. E si yon moun p ap lite, l p ap viv, menm si l vivan. E de ki lit la y ap pale? Se pa batay fizik, se pa batay kò a kò. E nou genyen anpil lit. Lit nan lavi kotidyèn nou menm chak jou n ap lite pou n kapab siviv, se yon sòt de lit. Paske sitiyasyon sosyo ekonomik lan tèlman prekè, ou oblije ap lite, batay chak jou. E pèsonn moun pa epanye. Menm sila w panse ki milyonè yo, yo menm tou sètèn fwa yo pa epanye. Si n raple n, lè Wall Street plonje, sa vle di se tout moun k ap envesti lajan nan Wall Street k ap pèdi lajan. E lè sa se dè milyon. E sitiyasyon sa yo fè gen de lòt bagay ki pwovoke lakay moun yo. E gen anpil fwa nan nou, nan lit kotidyèn ke n ap mennen, nan lavi kotidyèn nou, gen de jou n leve nou di konsa, li fè nwa pou nou. Nou pa wè ni devan, ni dèyè. Donk, fò w toujou ap lite pou w kapab siviv, pou w kapab rete an vi. E gen de moun nan lit ke yo ye, se avèk maladi. Maladi pa vle kite yo egziste, donk yo menm y ap batay, y ap lite chak jou avèk maladi a. E anpil fwa gen de batay nou ye, nan batay nou ye, e sitou nou menm lè kretyen, se yon batay espirityèl. E batay sa a, li mande tou, tankou sè Rosine t ap di, des armes spirituelles. Donk, youn nan bagay ki genyen lè w pral batay, tankou sè Rosine te mansyone nan mesaj la, li di de kan yo espere laviktwa. Lè w pral batay, ou gen yon kwayans, ou kwè ke w ap gen laviktwa, e laviktwa sa a ba w yon esperans, apre w fin batay la, ou pral selebre, e sa ba ou yon fòs, sa ba ou yon kouraj pou kontinye batay, pou kontinye lite. Men, sepandan, tankou n di, pou reyisi batay la, fò batay la byen prepare, men sitou, ou dwe fè prèv de kouraj. E tout twoup, li mèt pa egzanp yon ekip foutbòl ki pral jwe, eta despri jwè yo ekstrèmeman enpòtan pou antrenè a. Paske se eta despri jwè yo ki pral fè ke yo gen detèminasyon pou arive avèk laviktwa. Men sepandan, sa yo pa sifi. Gen de lè, nou prepare tout bagay, nou gen tout eleman esansyèl pou nou fè batay la. Nou gen tout zam nesesè. Men sa yo pa sifi. E se sa k fè, Salomon nan Pwovèb chapitre 21, le verset 31, li di, Le cheval est équipé pour la bataille, mais la délivrance lui appartient à L'éternel seul. E pi devan, w ap konprann pi byen deklarasyon Salomon an. E dans le psaume 147, le verset 10, salmis la di, cheval la li enpwisan pou li kapab asire le salut. Donk, malgre tout ekipman nou te ka genyen pou n batay, malgre tout eleman nou te ka genyen a dispozisyon nou, sa yo pa sifi pou asire laviktwa. E lè n ap batay, gen de lè se de grand gè, batay la long. Men gen de lè menm si n ka gen yon ti viktwa, men sa pa vle di ke se laviktwa final. E gen de lè, li mande pou nou fè prèv de sajès, li mande pou nou konprann ke gen de lòt eleman nou bezwen pou nou kontinye batay la. Nan 1 Wa chapitre 19, kote n sot li a, Eli livre l nan on batay avèk le wa Akab. Aprè lamò de Salomon, ebyen, pitit Salomon, Woam, ki te dwe vin ranplase Salomon kote yo di gon ekip ansyen k al kote l ki di, misye, nou ta renmen ke ou ranplase papa w. Men sèlman kòm papa w gon seri de lwa, bagay la te tèlman di pou nou, w ap sèlman aleje nou. Yo di n konsa ke, non, yo di n se pèp la ki vin kote l, ki mande l sa. Epi kounye a la, sa misye fè, misye al konsilte ansyen yo. Lè misye konsilte ansyen yo, ansyen yo di yo, misye di, ansyen yo di misye wi, koute vwa pèp la, e yo panse ke se t ap yon bon bagay. Men yo di apre sa, sa misye fè, misye al konsilte lòt jèn moun ki leve grandi ansanm avè l yo. Mesye yo di yo, pa okipe pèp la. Okontrè, di yo pito, sa yo te gen la a pa t anyen. Ou pral ogmante l pito. E misye koute, olye l koute ansyen yo, li koute jèn moun yo. E li di pèp la, sa nou gen la a pa anyen. Se talè nou pral konn jòj, tankou Ayisyen an ta di. Yo di, bon, si se konsa, farin nan ap chanje sak. E yo di n lè sa a, Jewobowam li menm ki te kouri, ki se te pitit youn Salomon yo, ki te kouri al kache ann Ejip, yo di Jewobowam rantre, e apati de la, peyi a divize, Jewobowam vin wa, l ap dirije ann Izrayèl, e Wowam li menm t ap dirije an Jida. Mentnan, an prensip, parapò avèk pwomès ke Letènèl te fè avèk David, nou sonje, lè David pwomèt, li te di Letènèl, ofri Letènèl pou l ofri tanp la pou li, se p ap li menm, se ap desandan l. E li di non sèlman sa, l p ap sèvi a David ankò, li pran Salomon kòm pitit David. An prensip, rèy lan te dwe de pitit an pitit, te dwe soti nan fanmi David. Vwala ke Letènèl vin chwazi Jewobowam, e Jewobowam pa soti nan fanmi David. E kisa Jewobowam pral fè? Jewobowam pral di, A, moun sa yo toujou nan yon kesyon desann ann Izrayèl pou yo vin lapriyè, pa an souvni de sa Bondye te fè pou yo, te fè yo kite Lejip. Li di, si yo kontinye nan bagay sa, bagay sa p ap bon pou li. Li ka gen pwoblèm nan pouvwa. Misye di bon, li fè yon seri de vo an nò, li bay pèp la pou pèp la adore. Yo di n konsa ke l fè yon seri de kay pou Bahal. Jewobowam tonbe nan adore zidòl. Letènèl di Jewobowam, an prensip, ou pa t dwe la a. M retire rèy la nan men pitit David, sèvitè m, ke m te fè pwomès avè l, m ba ou l. Epi jodi a, se sa w fè m, m p ap sèvi avè w ankò. E Letènèl deside ke l p ap sèvi avèk Jewobowam ankò. Genyen plizyè wa ki siksede avèk Jewobowam, nèg yo tonbe nan menm sitiyasyon an, adore zidòl. E se konsa Akab vin wa. E pandan Akab vin wa, sa Akab fè, premye enpè Akab komèt, l al marye avèk Jezabèl ki pa t jwif. Bagay sa pa fè plezi avèk Letènèl. E kounye a la, Akab tonbe nan adore zidòl. Se Bahal ke Akab ap adore e envite tout pèp la pou yo adore. Li di, jis menm pou kapab ensilte Letènèl. E se lè sa a, Eli twouve bagay sa a se yon enpètinans. E nan 1 Wa chapitre 17, Eli pale avèk Akab. Yo di, Letènèl pale avèk Eli, li di Eli, m pral fè yon bagay la a. Lapli p ap tonbe nan peyi a pandan yon bon nonb de tan, paske Akab vire do ban mwen, Akab twouve l nan adore zidòl. Li di, ou menm, ebyen, men sa w ap fè. Ou prale nan ti zòn sa a, yon ti zòn ki te anfas Jouden an, li di, la, se kote sous yo ye, w a toujou jwenn dlo pou nouri. E Eli pati, li rete la. Eli ap tann kisa Bondye ap di avè l près du torrent de Kerith, en face du Jourdain. Men nan 1 Wa chapitre 17 vèsè 8 a 16 la, Letènèl twouve ke sous yo kòmanse sèch, paske pa gen lapli, li di, kounye a la, ale nan zòn Sarepta, w ap jwenn yon vèv, ebyen vèv sa a va pran swen w, ou mèt rete la. E lè Eli rive nan zòn nan, li jwenn vèv la k ap chaje ti bwa pou l al fè manje, Eli pale avè l, li di, fò m ka ba w yon ti dlo. E aprè sa, Eli mande manje, vèv la eksplike l sitiyasyon l, Eli di, ou pa bezwen pè, fè yon ti bagay pou mwen. Nou konnen istwa a trè byen, e vèv la te kontinye pran swen Eli. Mentnan, nan 1 Wa chapitre 18, lè nou li le vèsè 1 a 15 lan, Eli pral fè yon rankont a yon nonm yo rele Abdyas. Abdyas se youn nan sèvitè Akab. E se Akab ki envite Abdyas pou l di Abdyas, gen pwoblèm nan peyi a. Pa gen zèb, pa gen manje paske lapli pa tonbe. Ni nou gen cheval nou yo, y ap mouri. Milèt yo, y ap mouri. An nou kouri nan peyi a pou nou wè petèt ka gen de kote ki gen de ti sous dlo, petèt n a jwenn de ti zèb pou bay bèt yo manje. Yo di, Akab pati, l pran yon pati nan peyi a, e Abdyas pati, l pran yon pati nan peyi a. E pandan Abdyas ap mache, li rankontre avèk Eli. Eli di, E sa k pase? Misye di, Se pa ou ki Eli? Li di, Wi, se mwen menm. Li di, Al di Akab ke jodi a menm fò m pale avè l. Abdyas di Eli, W ap mete m nan gwo pwoblèm. Sanble w pa renmen m. Fò w pa bliye ke lè Jezabèl t ap touye pwofèt Bondye yo, sa m te fè? M te sove anviwon 100 pwofèt. Lè m te pran yo 50 pa 50 m al kache yo. Lè w di pou m al di Akab men ou an, lè Akab voye dèyè w li pa jwenn ou kounye a la, kounye a Akab pral touye m? Eli reponn Abdyas, li di, ou pa bezwen pè. Letènèl ap ansanm avè w. E Akab ale, l al, e Abdyas ale, l al di Akab sa, e Akab vini a la rankont de Eli. Selon, lè nou li nan 1 Wa chapit 18 vèsè 16 a 20 an, 16 a 40, pandan Akab ap parèt, Akab di Eli, li wè Eli, li di, Se ou k ap twouble peyi a? Se ou k ap met pwoblèm nan peyi a? Eli reponn, li di, Non, se pa mwen menm. Okontrè, se ou menm. Se ou menm ki mennen pèp la ap adore zidòl. Se ou menm ki mennen pèp la tounen do yo kont Bondye. Ebyen, kite m di w yon bagay, jodi a menm, rasanble tout pwofèt Baal ou yo. Rasanble tout pwofèt Astate w yo. Ebyen, annou monte sou montay la. Rasanble pèp la. Annou fè yon paryaj. Se lè sa a yo di non, yo monte sou montay di Kamèl, 450 pwofèt Baal, 450 pwofèt Astate, e li di, men kondisyon an. N ap ranje yon lotèl, n ap koupe bèt, n ap met sou yo, n ap rele Bondye pa nou an, Bondye ki reponn pa dife a, se li menm k ap Bondye a, k ap vrè Dye a. Akab di pa gen pwoblèm, paryaj kase, pèp la rasanble, Eli kanpe, Akab kanpe sur la montagne du Carmel. Mesye yo ranje lotèl yo, yo ranje vyann, mesye yo kòmanse rele Baal, Baal pa janm entèveni. Nèg yo kòmanse depi maten jiska midi, nèg yo pike kò yo, san kòmanse soti, san ap koule sou yo. Baal pa janm reponn. Eli di, petèt, rele pi fò, petèt li ka pa la, li ka te an vwayaj, li ka pa tande, rele l. Eli kòmanse pase nèg yo nan rizib. Ebyen yo di non, anyen pa t mache. Lè l byen ta, Eli di, bon, ban m fè kout pa m nan. E yo bay Eli fè kout pa l la. Lè Eli reranje lotèl la, li di, vide dlo, vide dlo, vide dlo. Paske n konnen dlo pa mele ak dife. Eli di, vide dlo. Lè nèg yo fin vide dlo, Eli di, Bondye David la, Bondye Izrayèl la, Men jodi a, menm anfas pèp la, fè pèp la wè ke se ou k Bondye. Fè pèp la wè ke se ou k gen tout pouvwa. Fè dife soti nan syèl la boule ofrann sa a. Yo di nou menm moman an, dife soti nan syèl la konsome tout ofrann la. A! Gwo zafè! Pèp la kouri rele, Bondye Eli a, se li k Bondye! E yo di nou sa pa sifi. Eli pran tout 450 pwofèt Baal yo, l touye tout. E se bagay sa a ki pral ensilte Jezabèl. Se bagay sa a ke Jezabèl pral mal dijere. Lè Akab desann, li rakonte Jezabèl men sa Eli fè. Jezabèl move. Jezabèl di Eli, w ap kwaze avè m. Men frè e sè, gen anpil moun, nan nenpòt ki administrasyon ke yo ta prale, depi yo ta wè se devan yon fi yo prale, sitou fi, yo fè bak. Bon, gen de moun ki di yo menm yo pral nan, pa pral nan okenn biwo, gen de fi ki di yo pa pral nan okenn biwo pou y al devan fi. Jeneralman, fi a pi di. Jeneralman, fi a pi tòf. Ebyen, se kòmsi m ta di w la, Jezabèl te di Akab, ou pa ka pot pantalon an, ban m pantalon an. Epi Jezabèl voye mesaj bay Eli, lè nou li nan 1 Wa chapit 19 nan tèks ke n sot li a, li di Eli konsa ke, Eli, m aprann de sa w fè de pwofèt yo, e ke Bondye, ke dye m ap sèvi yo, ke Baal yo, ke lespri sa yo, ta trete m nan tout rigè, oubyen ta touye m, oubyen ta lage pi gwo malediksyon sou mwen, si demen, nan menm lè sa a, sa w fè pwofèt Baal yo, ke mwen menm, ke m pa fè w li. E lè Eli tande pawòl sa a, Eli mete van nan vwèl li. Eli kouri. Yo di Eli kouri, Eli mache, l mache, l mache. E lè Eli rive yon kote, Eli santi l fatige. Eli di, Bondye, kounyeya ou mèt touye m, paske m pa kapab ankò. Zanmi, maten an, m pa konn nan ki sa w ye. M pa konn nan ki konba w ye. M pa konn nan ki batay ou ye. M pa konn konbyen fwa w mande lanmò deja. M pa konn konbyen fwa w fè tankou. tankou Eli, gon sitiyasyon ke w ye, ou wè w pa ka pase, ou wè w nan yon dead end, pa gen kote pou pase, e w di, Bondye, pran m, ou fini. Men maten an, mwen sa m vin di w, pran kouraj. Soyez courageux, car notre Dieu règne encore. Notre Dieu règne encore. E otè ki chante kantik sa, li di, Notre Dieu règne encore, jamais son amour ne s'endort. Li di, le vent se déchaîne, nos cœurs sont en peine, mais il nous conduit jusqu'au port. E van yo, gwo van yo, se lè gwo pwoblèm yo vini. Lè kè nou an pèn, lè sa kè nou atriste. Men li di, menm nan moman sa yo, Bondye nou an, l ap renye ankò. Zanmi m, maten an, pa gen okenn rezon pou mande Bondye lanmò. Se vre n konprann jodi a nan mond ke n ap viv, menm nan legliz e menm nan sosyete a, gen de moun ou wè k ap viv, se pa paske bagay yo bon pou yo, se pa paske sitiyasyon yo byen. E gen de lè, lè w gade figi yo, gen de lè, gen de moun menm ki poze tèt yo kesyon. E sa fè m sonje ti fraz sa a frè Jere te di nonm nan ki te vin kote l. Paske l te wè frè Jere afè l pa bon, frè Jere pa gen kay, frè Jere pa gen kay pou l manje, pa gen manje pou l manje, l pa gen rad pou l met sou li, e frè Jere rete la nan afè Bondye. Misye vin di frè Jere, gade mwen menm, ou wè tout afè m ap mache. Yon senp ti bagay wi. M al kay ongan la ou te ban m yon ti bagay, ou pa gade jaden yo pou wè. Gade bèt yo. Gade byen ke m genyen. Ou menm ou chita nan pawòl legliz. E frè Jere te reponn li pou l te di ti fraz sa a, Richès pa m se Bondye. Se lafwa m ki ban m kouraj pou m viv. Frè e sè, m konnen gen anpil nan nou k ap viv. Se gras ak lafwa nou nan Bondye ki fè n ap viv. Se sa k fè anpil fwa nou kriye, anpil fwa gen de sitiyasyon ke nou ye, sitiyasyon sèlman difisil. E gen de lè menm moun ki bò kote nou an pa konprann nou. Li mande kòman nou fè. E gen de moun menm si se konpayon de lit nou, gen de lè yo di bon si e mwen ki te nan plas ou m t ap tou fou. Men se lafwa nou ki ba nou kouraj pou n viv. E se sa k fè, pa gen okenn rezon pou nou mande Bondye lanmò. E si n sonje Àn, nan sitiyasyon de Àn, imilyasyon Àn, desepsyon Àn ap pran nan men Penina, chak fwa l ap monte Silo avèk Èlkana. E gon moman Àn rive, Àn di, se ase. Men lè Àn di ase a, l pa mande Bondye lanmò. Àn pran kouraj li a de men, Àn al kote Bondye. Àn di Bondye, jodi a m vin kote w. Chak jou m ap monte la, se avèk amètim, se avèk dlo nan zye, se avèk desepsyon. Men jodi a m mande w on pitit. Paske tou senpleman m pa t gen pitit. Jodi a m mande w on pitit. E m mande w on pitit gason. Si w ban m yon gason, m ap konsakre l pandan tout lavi l pou l fè sèvis ou. E yo di gon moman Àn rive, Àn pa pale ankò. Se bouch Àn k ap bat. Men Eli pa t ka konprann sa. Eli di Àn, sanble w sou, ou bwè twòp diven. E menm jan tou, gen nan nou anpil fwa, gen de jan nou ye, gen de pwoblèm ke n ap travèse, epi kè nou toujou kontan, figi nou toujou fre. Gen de moun ki mande, men sa k pase? Sa w fè? Nan sa w ye la, m wè kò w toujou kontan. Men non, sa se rezilta lafwa nou nan Bondye. Se lafwa nou nan Bondye ki ba nou kouraj pou n viv. E se sa k fè, frè e sè, maten an m vin di nou, soyez courageux, fais preuve de courage. Paske gen de lè, tout eleman yo kapab reyini pou n batay la, men pa le fè ke nou pa gen kouraj, nou pa kab rive avèk laviktwa. E gen de lè menm, zam nou genyen yo pa ka batay, sèlman kouraj nou ki kab mennen nou a la viktwa. Sa fè n sonje istwa David. David devan gwo towo sa yo rele Golyat, pa gen zam David te ka konbat avèk Golyat. Dabò, lè yo abiye David, mete tout eleman, ekipman militè sou David pou ke l al batay ak Golyat, David di bagay sa yo l pa ka batay avè yo. E lè David parèt devan Golyat, Golyat mande èske l se yon chyen. David pa t al batay avèk zam avèk Golyat, men se te kouraj David, ke lafwa l nan Bondye ba li, ki te mete l anfas Golyat e l pote laviktwa sou Golyat. Frè e sè, maten an nou k ap pote laviktwa sou pwoblèm ke w ye a. Ou k ap pote laviktwa sou maladi ke w ye a. Men yon sèl bagay, pa kite pwoblèm nan al avè w. Pa kite maladi a al avè w. Fè prèv de kouraj nan Bondye. Mande Bondye pou l ba w kouraj pito pou sipòte pwoblèm nan, pou sipòte maladi yo e konsa w ap genyen laviktwa kanmenm. Dabò, gon ti bagay ke nou kapab poze tèt nou kesyon, kòman fè Eli sot fè gwo eksplwa sa a sur la montagne du Carmel, kote li rele Bondye pou l reponn pa dife, epi Bondye reponn, e tout pèp la kwè se Bondye, Eli ak Bondye, e Eli te kwè nan Bondye. Epi apre, pou Eli rive la, pou Eli mande lanmò. Youn nan bagay pou n konprann, nou menm lòm, nou se yon èt ki fèb e frajil. Gen de bagay anpil fwa n ap pale, nou di nou fò. Fòs li egziste yon sèl kote, nan Bondye. Men nou menm kòm moun, nou se de èt ki fèb. Sa fè m sonje 11 septanm 2001, te gen òm ki te pi pwisan sou tè sa a ki te twouve l nan yon sitiyasyon de lensekirite ke l pa ta ka janm imajine nan vi l. Pandan ke lè teyoris t ap frape nan New York, nan Pennsylvania, nan Washington, e prezidan alepòk la, George Bush, te twouve l nan Florida. Pandan misye nan yon reyinyon, epi gen youn nan moun ki ansanm avè l yo ki vin di l nan zòrèy, Men yo atake nou. M t ap tande pilòt avyon prezidansyèl la, US Air Force One, ki t ap kondwi George Bush jou sa a. Misye ap temwanye, misye di, yo pati de Florida, yo pa konn kote yo prale. Yo pa konn a ki destinasyon. Bon, byen antandi, avyon prezidansyèl ameriken an anlè a, se pa avyon an sèlman. Ou pa mande Bondye si se 4, si se 5, si se 6 avyon de gè ki akonpanye avyon an. Men l di yo pati, yo pa konn kote yo prale. Poukisa? Se kòmsi nan moman an, sou tè a, Ozetazini, yo te santi ke pa t ko gen kote ki te an sekirite pou yo. E poutan, se te lòm, nou ta kapab di, le plus fort de la planète Terre nan epòk la. Men li te twouve l nan yon moman, li twouve l dans l'insécurité. Nan analiz pa m, m konsidere lòm kòm yon avyon. Ou wè avyon an, li fè yon gwo eksplwa. Aparèy sa l vole avèk tout moun sa yo ladan l, tout bagay sa yo anndan l byen lou, ou wè l nan lè, l ap kouri. Ou poze tèt kesyon, men sa k pase? Sa se yon mirak. E sa k pi rèd la menm, gen de lè pilòt yo, yo gen dwa kite l ap mache pou kont li, y ap bay blag oubyen y ap flannen anndan avyon. E poutan, gen yon ti bagay tou piti avyon an pa ka fè. M pa konn si w janm konn sa. Avyon an pa ka fè bak. Pou avyon an fè bak, se yon lòt ti bagay tou piti ki oblije pouse avyon an pou l fè bak. Alò w wè, malgre eksplwa avyon an rive fè, ebyen, gen yon ti bagay tou piti, feblès li. E menm jan avèk lòm. E se sa n sot wè lakay Eli la. Malgre tout gwo eksplwa Eli sot fè, men Eli rive la. Eli di Bondye, li mèt ba li lanmò. Zanmi, lè ap avanse, n ap kanpe la ansanm avè w. Men n ap di w, pa kite ni desepsyon nan vi sa a, ni pwoblèm, ni maladi, ni imilyasyon mande Bondye lanmò. Okontrè, mande Bondye kouraj pou kapab fè fas avèk sitiyasyon sa yo. Gen nan nou la k ka nan sitiyasyon nou malad depi kèlke tan, n ap soufri, n ap mande Bondye gerizon, n pa ka geri. Zanmi, m envite w chanje priyè la. Mande Bondye kouraj pou sipòte maladi sa a. Gen nan nou, nou nan sitiyasyon ke n ap pèdi kay nou. Lè n gade fanmi an, n ap mande kote yo prale si nou pèdi kay la. Olye ke n ap preyokipe de sa, mande Bondye kouraj pou nou aksepte sitiyasyon sa a. Gen de kote nou ye, gen anpil desepsyon, imilyasyon ke n ap pran. Chak jou n ap mande Bondye retire nou la. Olye ke n kontinye priyè sa a, mande Bondye kouraj pou n aksepte sitiyasyon sa yo, pou n sipòte sitiyasyon sa yo. E nenpòt lè w tande ou nan sitiyasyon sa yo, gen yon maladi depi li atake w, se maladi sa k ap mennen w vè lamò, c'est la peur. Depi w pè, li pa gen lòt kote l ap mennen w vè lamò. E nou wè se sa k te rive Eli, Eli rive li mande Bondye lanmò. Zanmi m dans le Seigneur, fè Bondye konfyans. Nan 44 fransè, otè la di konsa ke dans le vert pâturail où l'ombrage doux, Dieu dirige ses enfants. Donk, menm lè nou wè sitiyasyon yo difisil, Bondye ap dirije nou kanmenm. Bondye ap pran swen de nou. Malgre lapli pa t tonbe, nou wè sa Bondye fè. Bondye di Eli, ou mèt ale bò tòran w, ale la, m ap pran swen w. E Bondye voye kòbo a tanzantan pote manje bay Eli, pote vyann, pote pen bay Eli. Donk, menm si nou wè sitiyasyon yo difisil, Bondye ap voye kòbo a nan mezon nou. E jodi a, e ou menm ki la a? Nou sot ap di ke Bondye ap dirije pitit li yo, Dieu dirigera ses enfants. Men ou menm ki pa pitit Bondye, ki se kreyati Bondye, ou menm ki la ki pa gen Kris nan lavi w. Lè sitiyasyon sa yo vini, ki ka w? E nou menm kòm kretyen k ap viv, malgre w jan w wè nou sitiyasyon difisil, kè nou kontan, sa se kouraj ke nou jwenn apati de lafwa ke nou gen nan Bondye. E ou menm ki pa gen lafwa nan Bondye, e ou menm ki pa konn Bondye sa a. Maten an m envite w, ou menm ki la ki pa gen Kris, pran Kris mete nan lavi w. E lè moman difisil yo vini, eprèv yo vini, li va ba w kouraj pou w kab reziste ansanm avè yo. Gen nan nou ki ap tande nou la, petèt ki lakay nou oubyen nenpòt ki kote n ta ye, petèt nou t ap prepare pou n al tiye tèt nou. Petèt gen nan nou k ap prepare swa pou n divòse avèk madanm nou oubyen avèk mari nou. Swa gen anpil k ap prepare pou fè yon seri de bagay paske nou di nou pa kapab ankò paske sitiyasyon an twòp pou nou. Zanmi m, kite m di w yon ti bagay. Maten an, mande Bondye kouraj pito pou sipòte sitiyasyon an. Pa dekouraje. Kenbe la. Bondye nou an vivan. L ap voye kòbo a nan mezon nou kanmenm. Menm si lapli pa tonbe, menm si pye fwi yo pa donnen, menm si w wè lagrèl tonbe, l boule tout plant yo, li anvayi tout kote, ou pa bezwen pè, l ap voye kòbo a nan mezon nou kanmenm. Frè ak sè m yo, mes bien-aimés, kenbe la, pa dekouraje, fè Bondye konfyans. Ke Bondye beni nou, ke Bondye beni Ebenezer.